Hello guys, kòman nou ye? Mwen vrèman kontan jodi a pou nou rejwenn ankò pou m pote yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi a li pral chita sou scalping. Youn nan kesyon ke anpil nan nou toujou ap poze tèt nou, Piske nou ap itilize konsèp smart money an, nou souvan mande tèt nou, èske nou kapab fè scalping? Èske m ka fè scalping avèk metòd smart money? Ebyen, videyo sa a, se egzakteman repons lan li pote pou ou. Pa bliye, si ou apèn tonbe sou chanèl sa a, n ap di w byenvini e pa bliye pou konekte avèk nou. Youn nan mwayen ki pi senp pou kapab konekte avèk nou, se abòne epi aktive ti klòch de notifikasyon an. Nou pa sèlman sou YouTube, nou sou Facebook, TikTok, Instagram. Se 4 kote sa yo nou chita pou nou fòme ou. Chanèl sa a, li la pou l pote ba ou gratis bagay ke ou ta sipoze peye pil lajan. Ann tounen kote n te ye a. Èske nou kapab fè scalping avèk metòd smart money an? N ap di w wi, ou kapab fè scalping. An pasan, ban m di w, si w pa konnen kisa ki scalping nan, se yon metòd anpil trader itilize pou yo fè kòb vit nan market la. Yo ka fè lajan an vit, konsa tou, yo ka pèdi lajan an vit. Men se pa sa ki sijè a, m vle fè w konnen kisa ki scalping. Scalping nan, li diferan de yon moun ki ap fè, ki ap swing. Yon swing trader ak yon scalper, se de mond diferan. Scalping nan, an bon kreyòl, nou kapab di se antre floup, soti flap. Yon moun ki ap fè, ki ap swing, se yon moun ki kapab fè 2, 3 jou nan yon pozisyon. E yon moun ki ap fè intraday, ok, se yon moun, minimòm, l ap fè yon 20 minit, 30 minit nan yon pozisyon. Donk, sa vle di, scalper a li menm, li pa nan dòmi pou ou. Se fè lajan an, pap, pap, epi li retire kò l. Brèf, kesyon an se, èske m ka fè scalping? Yes. Kounye a la kesyon ka mande mwen, men ki time frame oubyen ki time frame ki pi rekòmande pou mwen fè scalping? Ki time frame ki pi rekòmande pou m fè scalping? E nan ki time frame tou mwen dwe kòmanse analize market la? N ap di w lojikman, tout bagay sa yo se sou King FX Academy w ap jwenn yo. M pale twòp. Ann rantre nan videyo a. Si yo ta ba w yon chat konsa, yo di w pou w analize l. Ki bò l ap kòmanse? Kisa w t ap fè? An pasan, n ap di w ke lè w parèt nan makèt lan, ou jwenn modèl setup sa yo konsa, modèl chat sa yo konsa, ou dwe make tout zòn ki gentan fill yo. Zòn ki pa enpòtan pou ou yo, ou dwe make yo. Lè w fin make yo, kòman pou w jwenn zòn ki pyèj yo, zòn ki pa enpòtan yo? Pou w jwenn zòn ki enpòtan avèk zòn ki pa enpòtan yo, men sa ke ou bezwen fè. Ann gade avè m. Ou parèt konsa sou yon chat, li enpòtan pou w make tout BOS yo ak tout supply ki deja mitigate yo. Pa egzanp, an nou kòmanse la guys, n ap di high sa a, sa k pase, nou sweep likidite. Epi, lè nou desann la, la, nou boul zòn sa. Sa nou di ke nou gen yon BOS. Otomatikman nou gen yon BOS, kisa w remake? Market la, li retounen anlè a, li mitigate supply la. Lè l fin mitigate supply la, kisa w fè? Li desann la, li break dènye low ke n te genyen an. La ankò, nou gen yon BOS. Si nou gen yon BOS, n ap gen otomatikman yon supply zone. Ebyen, se la n te sòti pou n te rive anba a. Ebyen, lojikman, nou gen yon supply ki rete pending anlè a la. Lè nou gen yon supply ki rete pending, sa pa vle di ke market lan ap tounen touswit nan supply sa. Se ekstrèmman enpòtan. An nou gade. Kisa w wè ki fèt? Nou monte anlè a la. Ban m fè l konsa pou ou. Nou monte anlè a la, sa k pase? Poukisa n pa tou sou supply sa epi nou drop? Non, li pa fè sa. Byen okontrè, li desann la a, li kreye yon lòt BOS. A note ke otomatikman ou genyen yon nouvo BOS ki kreye nan market lan, supply sa ke ou te gen anlè a, li toujou enpòtan, men fokis lan pa dwe sou li a 100%. Ok? Pa bliye n ap genyen supply k ap rete, ki p ap mitigate chak fwa n fè. Gen supply ki ap mitigate apre yon semèn, gen ki ap mitigate apre 2 jou, gen ki ap mitigate apre 1 è, etsetera. Donk, lè konsa, se gade pou wè supply oubyen demand ki pi pwòch. Fokis sou li. Ok. An nou gade pou nou wè sa k pase. Ok. Kisa ou bezwen gade? Lojikman, ou te ka di tèt ou, ban m tann market lan retounen anlè a la, epi pou mwen vann. Ok? Pou mwen vann. Ok, pou mwen vann. M ap tann market la monte anlè a, kòmsi fè sa, epi drop. Men non, li pa fè sa. Byen okontrè, kisa nou remake l fè? Ok, li kreye yon lòt BOS. Kòman m kapab wè ke market la kreye yon nouvo supply zone? An nou fokis la. Ok? An nou fokis la. Poukisa li enpòtan pou fokis nan nouvo supply, nan nouvo demand ke w genyen an? Pa bliye ke lè market lan bearish, gen supply ki ap rete k p ap mitigate touswit, m te di nou sa deja. Li enpòtan. Kounye a la, sa ke nou bezwen fè, kisa nou bezwen gade, se ke la a, nou te genyen likidite. Kòman m kapab di ke la a nou te gen likidite? La a, nou te genyen de high ki te egal. Ebyen, kisa market lan bezwen fè? Market lan dwe al chèche kote gen likidite. E ou konnen kote nou gen equal low, equal high, fòk market lan al chèche kòb sa yo. Ebyen, kisa nou wè l fè, guys? Li monte, li al ranmase likidite ke nou te gen la. Se sa ke nou rele liquidity grab oubyen liquidity sweep. Mwen kapab nan, mwen rele l liquidity sweep. Otomatikman fin fè sa, pou w jwenn supply lan, kisa w bezwen fè? Ou bezwen make dènye high ke w te genyen an. Mwen kapab nan toujou rele yo pwen maksimòm. Ok, epi make dènye low ke w te genyen an. Mwen kapab nan toujou rele yo pwen minimòm. Lòske m fin make sa a, m fin make de bagay sa yo pou m pa di twa bagay sa yo, mwen bezwen gade, pandan market la t ap desann nan, èske mwen pa t break yon low? Se ekstrèmman enpòtan pou m gade pou m wè èske m pa nan yon low supply. Enben, si n ap byen gade, n ap wè ke la a, nou te genyen yon low. Enben, si n te gen yon low la a, enben, li fasil. Sa k pase? Low sa a pa dènye low ke m te genyen, ke m genyen jodi a la. Mwen gen yon nouvo low ki se low sa a kote ke mwen ye a la. Sa k pase? Low sa a, mwen break. Lefè ke m break low sa a, sa tou di ke mwen gen yon nouvo supply zone. Pa janm bliye sa, guys. Otomatikman ou genyen yon BOS, fokis sou kote high lan sòti an pou n te kreye dènye low an pou n te kase low avan an. Nan sans kontrè lan, gade dènye high ke n te genyen an jiskaske nou jwenn demand ke nou bezwen pou n trade lan. Senp e pur. Pa bliye si w renmen travay sa k ap fèt lan, youn nan fason w ka montre nou ke w apresye sa, se pataje chak grenn videyo ke nou poste isi a. Ok, donk mwen make 4 bagay, mwen make sweep, premye pwen maksimòm mwen, pwen minimòm mwen, epi mwen make BOS mwen an. Kounye a sa m rete pou m fè, se al analize supply zone mwen an pou m wè Èske li enpòtan pou m trade? Tout moun ki pran klas nan men nou, tout moun ki fè pati akademi sa a, ok, ki pran mentorship nan men nou, yo konnen trè byen nou gen 3 bagay ekstrèmeman enpòtan nou rekòmande yo pou yon supply zone, pou yon demand zone. Ok. Donk, si w ap gad videyo sa a pandan w fè pati ekip nou, pandan w fè pati etidyan nou, w ap gentan wè nou genyen youn nan 3 bagay ke nou rekòmande. Donk, sa ke n ap bezwen fè, la, nou nan 2 minit, nou gen fair value gap, enben, n ap plase entry nou an konsa. Ok. Stop loss nou an, l ap lejèman sou tèt high sa, epi entry nou an, li ap anndan fair value gap lan, paske supply nou an, li dwe yon order block, fair value gap, ki se imbalance avèk liquidity. Ok. Donk, piske estrikti lan li bearish, ebyen, sa ke nou bezwen fè, se vann pou nou vann. Epi, nou vini la konsa. Ok. Nou gen stop loss nou. Pa twò kole avèk high lan. Epi, n ap chèche yon benefis 1 a 3. N ap chèche yon benefis 1 a 3. Ok, vwala. 1 a 3, se benefis sa ke nou al chèche. Se minimòm ke ou dwe al chèche nan yon trade. Ok. Epi, ann gade kòman sa pase. Baw. Ok. Market la, market nou an la, li deja aktive. Ban m retire pwen sa. Trade nou an la, li deja aktive. Ok. Trade nou an deja aktive. E li gentan ba nou egzakteman sa ke nou bezwen an. Si w twouve w nan sitiyasyon konsa, toujou al chèche dènye low ke ou te kreye nan market la. Kote dènye low ke nou te kreye nan market la, se low sa ki monte, ki al mitige supply la, oubyen gade. Baton nan la klas. Donk, market la ba ou egzakteman 1 a 3 ki se minimòm ke nou menm nou rekòmande avèk tout etidyan ki ap etidye trading ansanm avèk nou. Mwen te kontan pou m te pataje avèk nou maten ti bout videyo sa a. Mwen espere ke nou te aprann yon pakèt bagay e nou ap mete yo an valè, an pratik pou ke nou devni moun nou vle devni nan domèn sa a. Pa bliye, kite yon kòmantè, kite yon like, voye l ba yon zanmi, voye l ba yon fanmi, lage nan tout gwoup ou yo depi yo ba w aksè pou w kapab di yo isi an, w ap jwenn isi an, n ap lage bagay ki gratis, bagay ke w ta dwe peye pil lajan. Ciao, ciao guys, n ap kwaze nan yon lòt videyo, yon pi bèl, pi bèl, pi bèl fòmasyon. Ciao, ciao, n ap rewè ankò.